Ki tiktokè ou wè ki gen anpil followers men ou wè ki pa regle anyen serye? Ariana. Ariana. Pa fè m sa, pa fè m sa, pa fè m sa, pa fè m sa. Ki tiktokè prefere w? Zizou. Zizou. Ou pa wont, ou pa wont. Traffic Show, nou se Traffic Show. La nou egzakteman sou plas Dam Okay e nou rankontre ak yon bèl bèl demwazèl e non an se? Sophie. Kòman? Sophie. Sophie. Sophie, m gen 3 bèl kesyon pou ou. Èske w pare? Ou pare? Wi. Ok. Premye kesyon an se, yon bèl moun ki pa fidèl oswa yon moun ki senp men fidèl? Senp men fidèl. Tu donnes toujours ta chaise, ne pleure pas quand on t'oblige à rester debout. Ok. Dezyèm kesyon an se, si ou ta prezidan yon jou sèlman, ki premye bagay ou t ap fè? M t ap retire ensekirite. Sèlman sa? Ki tiktokè prefere w? Zizou. Zizou. Ki tiktokè ou pa renmen? Ki tiktokè ou wè ki gen anpil followers men ou wè ki pa regle anyen serye? Ariana. Ariana. Aksyon ou verite? Verite. Èske w twouve mennaj ou deja? M pa gen mennaj. Oh, m pa gen mennaj, m selibatè. Aksyon ou verite? Èske w vòlè lajan paran w deja? Wi. Pi gwo sòm kòb ou vòlè paran w, konbyen li ye? M pa konn pa anpil, 500 goud, 250 goud. M pa konn pa anpil. Se lè l wè w non pran l, kisa l di w? Yo pale anpil. Pale anpil, pale anpil. Wi. Ok. Sophie, kòm ou di m ou pa gen mennaj, mwen m wè w vin la trè bèl. Èske si w jwenn yon moun kourtize w sou plas la, li di li renmen w, ki premye bagay w ap di moun sa? M pa sou sa. M p ap di l non, m pa sou sa. Ou pa sou sa? Non. Ebyen Sophie, m te kontan ansanm avèk ou. Mwen menm tou. Nou se Traffic Show, bay rèd men cho ki cho.